move kè, yeah. Woy! Granmoun nan tonbe. Granmoun nan tonbe ou pa leve l? Ou vin nan jaden an la w ap pale granmoun nan tonbe? Ki tonbe sa Alcius? Ki tonbe sa? Ki tonbe pou granmoun nan tonbe? Tande, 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 tande. Men pa kòmè, men pa kòmè. Pou granmoun sa al kite moute bwa. Ki bwa sa? Ki bwa sa? Gade machè, al leve granmoun nan met chita ankò tande. Ki chita sa Alcius? Granmoun nan se mouri l mouri wi. Mèd! Mèsi Bondye. Alcius, mouri granmoun nan mouri. Mèsi Bondye. Granmoun nan pase twòp mizè. Granmoun nan pase twòp mizè. Mwen sa sa. Men kote kote w prale? Mwen devan mwen. Bondye papa. Woy. Gade, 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 gade pwoblèm Alcius wi. Jezi gade pwoblèm Alcius wi. Anben. Sa m gen pou m pran fè Alcius, ann ale non pou n konn sa n ap fè Alcius. Gade, gade, gade granmoun nan mizè. Woy. Woy. Yè apremidi, yè apremidi m ap pale ak granmoun. Woy. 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 Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Gason, gason rete gason. Gason rete gason. Leve Alcius, leve, leve, leve. Chifonnen pa kouri w ale chifonnen. Woy. Mezanmi woy. Woy. Bon. Woy. M pa kwè Maxime twò konn afè lanmò sa. Sa m gen pou m fè lanmò? Eskize m wi makomè. Woy. Woy. Sa m gen pou m fè lanmò? Men èske sa vrè la se verite? Li pa manje pou l pa ofri. Li pa manje pou l pa ofri. Ay, kisa nou fè? M malad, m pa konn kisa granmoun nan konn gen. M pa santi m alèz non. M pa konn kisa granmoun nan konn gen. Bon. Kounye a, piga yo di nou tiye nèg sa nan lakwa la. Fanmi an pran ti dlo nou pou pase nan figi. Wi, pran ti dlo, pran ti dlo. Woy, Christy, ranje kò pou pran enfimyè. Chifonnen! Chifonnen! Papa! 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 Papa, leve, papa! Chifonnen! Chifonnen! Chifonnen wi! Antoulèka nèg pa m men fès kapò la. Mèsi, mèsi anpil. Ay, mwen leve m bon. M panse nèg la te gen batay mwen menm. Ay, bouch. Se li ki te pwoblèm nan. Ou pa ta mande l? Se li ki te gen. Mande chifonnen. Men pa vin pase may sa nan lakwa. Se li ki te gen menm. Mesye, lanmò. E la pou wè tout bagay. Bon moun, move moun. Mesye! E se dat sa, dat sa, misye mete m kanpe la. Ou manje a, e sa l pate? Wi, wi. Men sèlman, a kondisyon frè m, m ap ba w manje a pou w manje l, pou w al ka chifonnen an, pou w al dèyè pòt la pou t ban mwen. W ap jwenn li, pòt la? Wi. Ou jwenn li, wi. M ap jwenn li? Wi. Enben oke. Fè vit, fè vit fin manje frè m, m ap tann ou la. Ou wè, m te tou mache avè l. Chè, ou bon sou mwen, wi. Depi w te gentan di manje m, ou di m spaghetti, m te gentan tou prepare fouchèt la. Oke, fè vit frè m. Aprè sa frè, si w pa ban m pòt la frè, M pa move ti. Mwen manje m wi. Non m gran timoun, m grandi, m grandi. An bon oke. Gwo timoun m grandi. Ebyen ale non. Nèt ale? Wi. Lè fini wa met asyèt la lakay la pou mwen. Dakò frè. Pou pòt la? Wi. Si m jwenn fenèt la. M ap tann ou la, non pòt, m ap tann ou lakay la pou pot pòt la ban mwen frè m. Ou mèt ale. Mèt ale? Wi. An bon oke. M ap pran ni pòt la, ni pòt la, ni pòt la tou, ni fenèt an vit la, m ap pote tout, tout, tout. Non, pòt la sèlman pou pran frè m. Chifonnen pa t pran plis bagay lakay nou an. Pòt la sèlman m te pran, ale al pran pòt la nan men m pot ban mwen. Se yon kidnapè wi pou jwenn. Anben, ou pa ka jwe wòl kidnapè a? Non, non, ou pa konnen m kidnapè. Si w pa ka jwe l ban m manje m. Èske ou ka jwe? Èske ou ka jwe? Epi manje a nan men m. Anben oke. Fè vit frè m. Ale. M ap tann ou lakay la. Oke. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. M ap prale wi. M ap fin fè sa m ap pran. M pa ka jete sa. M pa ka jete frè. Ou pa bezwen ri non m prale. Yeye bon nèg wi. Li voye m kidnapè. Jerry! Jerry! Wi, Kalbate. Ah, vi, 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 vi. Ou fini? Ou wè kounya la? M fon lòt ide. M te di w m t ap tann ou la pou al pot pòt la pot ban mwen. M pral avè w pito, tande. M ap tann ou nan wout epi pou w antre pran pòt la pot ban mwen. Talè m di m pa pral ankò. Sa w pral fè a? Ou gentan bay sa k nan men m la? Sa w ap fè a? Zanmi. Li pa pou w, li pa pou w. M bliye m ba w li. M gen move tansyon. Anben frè, fè m pral met bòl la la, tann mwen la pou n al. M mèt ale. Non, tann mwen, nou al ansanm. Ale, m mèt ale. Tann mwen la, papa. Jerry! Jerry! M mèt ale. Tann mwen la. Fè rapid non, m pi prese. M pa ka ret nan pale anpil avèk moun non. M pa konn nan pale anpil avèk moun Jerry, m devan. Tann mwen frè m, tann mwen. Fè rapid Jerry. Kanpe la, kanpe la. Non, bon m avanse pi devan, m ap tann, m ap tann ou pi devan. W ap tann mwen pi devan? Waw! Waw! Ou ka kanpe la. Kanpe la. Kenbe m wi. Kenbe m wi. M ap tann ou la. Kenbe m wi. Fè vit, m ap tann ou. Kòm e lakay la m prale, m ap tou mete l. Ou konprann? Kòman lakay ou prale? Pòt la ou pral dèyè pot ban mwen. Wi. Bonjou, e mwen tchutchu, e mwen ka pran pòt la tchutchu. Anben ok, m ap tann ou la. Ou konprann? Ok, fè vit. Si misye pa vin ak pòt sa pou l ban m la, mwen konn sa m ap fè wi. E vre, derespektan sa m pa vle l menm. M pale nou, nou pa vle koute m. Pou byen nou m ap pale. Kote vag la? Vag tou malo. Depi papa m leve fò l pa pale anpil. Lè m ap pale nan avantaj nou m ye. Jan m leve a, jan manman nou leve a, m pa ta renmen pou nou leve konsa. Se yon tan eklere nou leve. Ebyen papa, lè m kwaze avè l, fò m ret nan lari avè l? Nan lari a pou m rete? Gad yon derespektan fèt la. Yon sèl fwa m wè nèg la, ou wè jan m wè l met pye l la ankò? Ou wè manti l t ap bay? O l al twalèt l ap vini. Men poukisa w te gentan kouri vin mennen moun nan la tou menm? Ebyen Fat, m renmen l. M jis vini avè l pou m prezante l papa m, papa m vini kounya la, depi lòt jou l vini m pa janm wè l. Sa m di a m fini. Mwen m ap pale w ap ban m repons. Dakò papa. Jou m tande m tande ou renmen mennen yon nèg vin la devan vant mwen an, sou fyèl mwen l ap pase. M ap vini tande. M pral kot alsiyis la la, afè papye tè yo, granmoun nan fin mouri, fò m konn afè papye tè yo, m pral regle yo avè l. Enben oke papa, ale non. Lè m vini m pa jwenn nou la. M konnen lekòl mete nou. Lòt pako menm pete nan tou nen nou. Yon koze, yon koze nèg nèg. Nèg ki nèg te gen byen. Papa ale non. W ap bwè cheri. W a jwenn mwen byen lè w vini. Sèl ti ji sa m te gen. Sèlman, m pa ale non. Wi pa. Wi pa, wi pa. Toujou konsa, wi pa. E pa mwen nou fawouche la a? Non papa. E pa ki pa sou fèm la a? Non. Non papa. M pa fè sa timoun tande. Papa nou pa fè anyen non. Yo wi bon pase mwen te gentan al pote nèg bay papa mwen pat ka rete nan lari avèl. Oh byen, m te bezwen fè yon bagay serye ou pa m te ka konnen se yon bagay m ta fè bon. Ti gason pa gen rezon tou men depi lòt jou m pa wè l. Pran pòz bon timoun nou. Mwen menm depi m gon moun k ap pale avè m la nan ti kwen an m pral pale avè l m ap vin la avè l ou pa konn bout papa m. M ap fè sa kòm li di l p ap asèpte moun vini bon mwen m ap fè l. Kounya pa m p ap ka wè bout mwen menm. Wouyy. Tonton. Je suis formé. Dlo de chans wi. Dlo wi voye m boule. Pa sa konn pa ou pou el kanpe dè la wi. Nan ki nan de pòt yo, ki pòt li voye m pran la? Sa anndan, sa sou deyò. Èske se pati anndan oubyen pati deyò a? M ta sipoze al mande wi. Ah ah non. Ah ah Woy titiw. Ah ah. Ou lou, ou manje plis ke mwen. Ou lou. Mwen se depi aprè antèman m santi m pa byen, m santi m gon pa byen. Aprè menm m santi m gon gaz ki nan lestomak mwen, m se kriye m kriye twòp. M pa bon Christie. Men papi, lè w te rive nan lakou a, sa w te fè la? Chè, endispoze m endispoze. Endispoze wi. Oh! Sa se yon endispoze nòmal. Yo voye m vin pran w, wap fistil. Konpè! Oh, Aziz! Papa m ap dòmi. Ah, reveye l pou mwen tanpri. Sa w fè? Oh! Adye! Bon, lè m te nan laj ou, m te eklere konsa? Hein? Ou wè jan n ap mouri lèd tou, nan eklere? Aziz! Aziz! Woy! Aziz! Oh, adye malfra, nèg. Kò ki kraze konsa? Ebyen lanmò a fin pase a. Tonnè kraze m, se kòmsi granmoun nan ale kite tout kò fè mal yo. Monchè, pa lonmen non granmoun sa a menn. Depi w lonmen non granmoun nan menn, monchè. Ooh, bon bagay dire. Pwoblèm. Anben, ou konnen, konpè. Pou bagay la m te vini la, menn, randevou a nou te genyen an. Randevou? Enhen, ou mèt vini. Fò w ka pale devan timoun. E pa tout bagay pou regle devan timoun. Men fò nou pale wi, malfra. Nou gen kichòy pou nou rakonte. Pran chèz la, pran chèz men, pran chèz. Fabi, pran chèz, pran chèz pou t vini. Bay anpil, bay anpil. Wè, e pa dat m rele misye la non. E pa dat m rele l. E pa pou ou. Epi Kalpate, se pa pòt la k lou. Se mwen k lou. Kalpate, sa w gen a pòt la la, Kalpate? Sa w ap fè la? Mande m non, Christine. Sa w ap fè nan pòt la la, Kalpate? M ap dodine. A men dodine. Mwen dodine. Kalpate, kounye a se yon pòt, se pòt mwen ap demonte, Kalpate, kounye a lè m pati se konsa w kraze kay la. Kòmsi w pral vann pòt la. Kisa w gen avèk pòt sa la, Kalpate? E voye w voye m wi. Kòman e voye voye w la? Kiyès ki voye w? Mwen pale. Ah, e di w wi. Wi, wi, mwen pale. Pa pale, hein, pa pale. Di w wi, wi. Kisa sa di? Pa pale. Kalpate pale. Wi, kiyès ki voye w? Di w wi. Hein? Kounye a Jerry voye vòlè grenn bagay an nèt la menm. Kòman Jerry ta fè voye vin vòlè grenn bagay an? Toto bon m esplike w, Toto bon m esplike w. Wi, esplike. Kite m avè w. Li wè m ap, hein? Kite m pale. Li wè m ap vini nan kafou anba. Epi li wè m konpe. Epi li di konsa, Kalpa, hein? Pa pale. Lavi m menase, lavi m menase. Ou konnen m enbesil? Wi, wi. Kounye a la li di konsa, li di konsa, o wi, l ap ban m manje pou m vin pran pòt la. O wi, ou nan Dye, ou nan Dye lave l. Men Kalpate, kisa k fè w visye konsa tou menm? Si yo ba w manje pou w vin tchwe m tou konsa w ap vin tchwe m? Non. Ah ok, talè w pral Se lè m fin manje kounye a m t ap konnen e lanmò e mouri m mouri. Kòm m poko manje. Se lè w fin manje w t ap konn papa mwen mouri lè m mouri. Wi. Sa vle Kalpate. Visye anpil wi Kalpate. Li di yo wi kidnapè, kidnapè, li di yo wi m se kidnapè. E pa nonm ou, e pa nonm ou. Ou genlè bliye, e nonm li. Nonm kiyès li a? Pitit mwen pa gen nèg. Pitit mwen pa gen nèg. Epi li anba wi. Li kanpe anba. Kalpate mwen m ap fè yon fen avè w jodi a. Kalpate ou fè m pale twòp. Non men Jerry anba wi. Men Jerry anba wi. Kalpate ou anmède m twòp. Ou anmède m twòp. Se m wè lanmò m vre. M wè lanmò m vre. M wè lanmò m vre. Men Jerry anba wi. Pou mennen w al jwenn Jerry. Men Jerry anba wi. W ap mennen m al jwenn. Wi. Lage pòt la non menm. Eben. Lage la. Toto, Toto men Jerry anba wi. Li anba. Men anba wi. Men ok, vin mennen m kot Jerry. Wi, eben w pa kenbe m pou sa, y ap panse m volè. Y ap panse m volè. Mennen m kot Jerry. Jezi. Mennen m kot Jerry a. Wi. E bon pou ou sot. Mennen m kot Jerry a. Eben. Kalpate pa sou men mi an. Kalpate, vin mennen m kot Jerry a, Kalpate. Eben, men, ou mèt pran devan, ou mèt pran devan. Mwen devan Kalpate, ou mennen m kot Jerry a. M voye timoun, m voye de timoun voye a rele. Ah, men l ap vini. Kòman w ye? Ok. Chita non, chita non. Mwen e moun kay mwen. Moun kay mwen, m ka kanpe mwen. Ou pa depi antèman fini, m tou pa wè ankò ou. Monchè, ou konn aktivite k fè nou pa wè menm. Ay, pè a voye nou n ap pase kote. Radòt. Malfra vin la, m t ap fè w kabicha la. Malfra di m gon fyèv nan san m. Malfra di m li bezwen m pou l pale yon bagay ak m. Fò n pale wi malfra. Anben, m te gentan pale w. Bon, ou pa vin a bagay yo la? Anben, nèg pa m te gentan pase m pran papye yo nan men notè. Ok, ok, ok. Papye yo anndan la. Fabi! Wi, papi. Pran papye yo m te vini anndan bout kay la pou mwen. Anben, Aziz, pou tout sa, pral kay veterinè a, wi. Fè chèche m ye malfra. W ap repete m afè veterinè. Oh, nèg sa, Gade yon radòt, mesye. I bon pou tout pyès, wi. Kote w la, Fabi? Mesye, bon, kòman bagay, m pa wè w menm lè aprè lanmò a, m pa wè w. Aprè lanmò a la, ou konnen ti kòb nèg depanse bagay nan afè granpè la menm. Nèg ap rekipere la pou wè sa m ka fè. Ah, mapou a tonbe. Antoulèka. Ansyen, wi, ansyen bagay. Bon, l pi gran pase m, wi. Mwen e timoun dèyè m. Anvlòp sa m di w l pi gran pase m, mesye. Antoulèka, nèg pa m, mwen pa konn li podyab. M pa konn li, m pa konn e piche k ap gade. mennen la. Tè anpil. Tè anpil. Non, fè yon ti debare pou m ka wè. Tè anpil. Lontan yo fè tout bagay pou konsève lòt bagay. Wi, pè, papye sa e sou non Maxon li ye. Ay fout. Sa vle di pou Maxon sa ye? Wi, se sou non Maxon li ye. Pa m yo lòt pa m nan la tou. Granmoun nan te gentan di regle tout bagay. Ebyen, pandan w ap di pa w la la tou, sa sou non Maxon ankò wi. Sa genlè papye tè wouze. Non, non, sa genlè granmoun nan e pou Maxon li t ap travay monchè. Ni sa. De sa ankò sou non Maxon. M pa kache. Twòp tè granmoun lan gen k fè l bay Maxon tout sa yo. Non, sa va, hein, men non, hein. Non, monchè. Sa e sou non Maxon. Ba, wè, ni tè wouze anba, se tout sa e sou non Maxon pase depi wè klip sa e pou Maxon sa ye tou. M pa konnen si pa nou a nan sa yo la. Maxon toujou wi. M ap vini. Tann yon moman. M ap vini. M ap vini, tande. Anben ale non malfra. Pè, jan m wè bagay la la, tout papye yo sou non Maxon yo ye. Pa gen anyen m ka fè, men papa m gon moso tè tou menn. Men m pa jwenn papye a la. M pa jwenn papye a ekri la, tout papye la yo nèt e sou non Maxon yo ye. Kòman bagay sa ap jere la menm? Antoulèka nèg pa. Men mwen m te konnen papa te mouri kite moso tè a nan men granpè. Eskize wi kouzen, eskize. Alcides, sèl bagay m ap di w, si w wè Maxon vin la, wa rele m. Misye soti, li gen pou l antre la talè konsa. Ok, tande. Talè konsa misye gen pou l vini. M gon vètij la menn, m gon vètij. M gon vètij, m pa ka kanpe. Ou tande sa m di w? Depi w wè l vin la, rele m. A m ap rele w m di w malfra. Menm si m pa ta ka ale kote w, m ap voye madanm mwen vin kote w oubyen m ap voye Faby rele w. Men, pè, kite voye vini, m ale. Ok nèg mwen. Gad kaka granmoun nan al menn. Gade lòbèy granmoun nan pral mouri kite nan voye Maxon. Epi papa wè l pase ale kite l. Non m ap pran l, m ap pran l. Ann ale Kalbate. Yo, devan, devan. Ann ale, ann ale, ann ale. Ou mèt ale, ou mèt ale. Ann ale Kalbate. Devan, devan, devan. Ou mèt mache, ou mèt mache. Isi, isi, ou mèt fè de, isi, isi. Ok Kalbate. Wi. Ou ap pran anba. Kalbate ann ale, ou menm ki pral montre m. Wi, ou mèt ale, ou mèt ale. Ou pa menm ban m, ou pa ban m manje. Depi ou pa ban m manje, m ap ale. Kalbate, ann ale, Kalbate. Ou mèt ale, ou mèt mache. Men anba, ou bèl avèk mayo blan an. Ou pa wè li? Wi. Wi. Non, men se lavi m ki an danje, wi. Ou mouri, ou mouri. Wi, ou mouri, ou mouri, ou mouri, ou mouri, ou mouri, Dye. Yon bout tan pral mouri, wi. Ou mouri, ou mouri. Kounye a ou fè pitit mwen vini, kounye a ou voye Kalbate pran pòt mwen. Ou mouri. Mwen, m pral fè yon fen avè w. M pral fè w vini tou. Sa va fini. Ou mouri. Ou mouri. Bon dat sa kot misye? Ou mouri. Ok. Si misye pa pot pòt la ban mwen, depi m kwaze avè l, tchwe m ap tchwe l anba bra. Ou mouri. Misye di m li ka ban m pòt la, mwen dat sa m ap tann li la, li poko ka pot pòt la ban mwen. Ou mouri. Ou mouri. Kal pa te panse m konn nan sa l mete l la. Ou mouri. Ou mouri. Ay fout! Ay fout! Ou mouri. Ay fout! Mèd! Ale yon bèl chelè. Asis. Sa k genyen nèg o? Mwen la. Zòt konnen gen lontan m pa vin nan zòn, m sot fè yon ti flannen la. Sèlman Maxon, moun pa isi pa nan rès non. Ou wè pye a? Bagay la m te pile. Kò m pa bon non Maxon. Non, m konnen. Si nou pa fon fason avè m, m pral dèyè granmoun nan. Eh, frè, ou pa ka al dèyè granmoun nan non. Lopital ou ale. Depi ou pa byen sa al lopital. Sa ka rive si granmoun nan t al lopital, li pa t ale. Ou konprann mwen? Malfra bezwen w wi. Malfra? N a kite kantik pou n pran priyè malfra bezwen. Kot malfra? Bon men. Faby! Ban m pran Faby. Misye pa anndan la? Faby o! Wi papa. Ale rele malfra laba a pou mwen. Bonswa tonton. Bonswa. Kot matant mwen? Monchè, l al nan mache, li gen bèse li, li al achte konn moman. Moman sa yo, moman lapenn. Se kiyès? Faby. Faby, kay la kay pa w antre. Mwen kapab aprann yo met bò a, wi. Kote m vini. W ap tann vini? Wi. Ah, ok, ann al. Ou pa fèmen pòt ou. Non, mwen kite. Oh, on sèl la toujou. Granmoun nan fè w desann. Sa ye la? Maxon, kòman w ye? Wi, mwen la wi. Bon, kote w te ye la? A monchè, m t al fè yon ti pwomennen nan lari a la, yo di mwen yo t ap mande pou mwen. M di bon, mwen, ou konnen menm m pa pran anpil tan, m byen kwè sa ka rive demen maten m ale. Demen maten m ka ale paske m pa tèlman fè anpil tan isi, konn. Monchè, ou pa tou esplike Maxon frekan granmoun nan fè a? Monchè, m sot fè yon sezisman la. Men vin wè sa, men sa. Granmoun nan pa t ap fè bagay sa, se yon konbinezon l ye. Sa l ye la, frè? Tout papye tè yo nèt, sou non yo fèt, Maxon. Kòman sa? Mama, fè ti dlo pou mwen. Konbinezon a granmoun nan. Ah, frè, fò pa di sa. Imajine mwen menm, mwen menm, mwen pa, mwen pa. Ti gout dlo pou mwen bwè. Ou konnen mwen menm, mwen pa isi, mwen menm, m pa leve isi, afè tè pa rive avè mwen. Pa gen konbinezon nan sa. Si granmoun nan gon byen, byen pou nou tout li ye. M pa gen konbinezon nan sa non. Bon, m pa konnen, m pa konnen, mwen menm, mwen menm e ou k ap di m sa la. M pa konn bagay konsa. Maxon, si w marye ou vin gen pitit la, nou pa gen pyès nan byen yo non. Pa gen bagay konsa non pa gen. E dwa maryaj ou ki pral sou tè yo wi. Pa gen. Ou sa fè m pi mal malfra. Si granmoun nan pa ta malonèt, pou kaka, pou kaka manman manyen nan mouda granmoun nan la. Ban m di, ban m di. Tande Masis. E fo, e fo madanm mwen k ap travay la. Masis, tande, malfra, tande, ban m di. Pa gen anyen, nan pwen bagay ki enève m konsa. Nan pwen bagay ki enève m, enben men pa pou ou. Ou pa bezwen, ou pa bezwen. Ban m di nou, ban m di nou, ok. Nan voye pi atis. Se yon bagay n ap regle. Ban m di nou. Mwen. Pa gen anyen pou nou regle malfra. Granmoun nan te gentan ranje tout afè l. M sonje lè granmoun nan byen mal la, mwen granmoun nan, l ap moute mòn. L ap moute mòn. Depi davans m mande granmoun nan, kouman afè byen yo ye? Li di m tout bagay yo byen. Enben se tout sa k te gentan regle. M konn sa, m konn sa w vle di. Pete je m si m fout konn se konsa granmoun nan t ap aji. Lè manman l ap pran dilevan ba granmoun nan la, m fout kite manman l kite granmoun nan mouri depi davans. M konn sa, m konn sa w ap andire atis. Men se frè nou ye, an nou rezoud sa pou nou rezoud la. Ok, ok, ban m di nou frè. Si ke, bon mwen m pa t okouran de bagay konsa mwen. Se nou ki vin fè, e se kounye a m wè yo la tou. Si ke papye yo sou non m, pase pa nou tout li te ye. Pa paw l te ye, pa paw sèlman. Pa nou tout li te ye. Pa paw sèlman. Fò tande Masis, fò tande. Pa paw sèlman. Aksyon jan l fèt la, genlè e pa paw. Kou pitit nou ye, e pa vre? Fò tande Masis, fò tande. Men ni an. M pa gen pwoblèm avè nou, m pa konnen si kilè n ap gentan, men se demen anvan m ale, pou n al kay notè pou nou chanje non yo, pou nou separe byen yo. Monchè, si lanmò deyò, kote fi a cho a la, n ap bat li. Nou prale. M pa gon pa m ap fè non. Non, fò. M pa gon pa m ap fè. Mwen vin wè sa, yon konbinezon l ye. Pa yon konbinezon. Maxon vin yon gwo valiz nan do l. Li ka chanje papye yo. Li ka chanje papye yo. Li ka chanje papye yo. Kiyès tal de papye? Pa ou menm? Ou pa wè gwo pakèt izo, pakèt nèf yo ye? Monchè mwen m pa konn li. Genlè tifi m nan m ta rele pou m tande papye yo. Atis m ale tande. Kenbe papye, kenbe papye. Ou k antrave atis non. Ou k antrave. Ah eben e pa frè nou ye vre. Ou k antrave e sou non yo ye. Ou k antrave atis. Bon depi koulye a la, depi koulye a la, mwen pa konsidere w kòm frè m. Sa nou gen. M pa konsidere w kòm frè m. Ban m di w, bon. Sa vle di tout tan ou fè sa mwen di m plante piman. Mama sa gen dòmi nan je. Mama sa al achte yon plan, yon plan, yon plan tomat chèch jis anba nan ti kong. Pou l vin a plan tomat sa. Tomat la gentan, e Kouche tomat la kouche a tomat. Wè granmoun sa, wè granmoun sa, li ta dwe mouri, li ta dwe mouri, e mouri ankò wi. M ale tande atis. Ban m di w frè, fò w tande m. Ban m di w fò w tande m. Bon kisa m pral tande w la, tout afè w sou non yo ye, sa m pral tande w, sa m pral tande w la. Kenbe papye yo nan men, kenbe papye yo nan men nou. Mwen menm. Nou pa konnen demen, nou pa kay notè epi nou pou nou regle sa. Antoulèka nèg pa m. Pa gen pale anpil nan sa non. Si w gon lòt chwa, si w gon lòt chwa w ap fè, w ap vin dèyè ni mwen, w ap vin dèyè mwen a malfra. Se gwo lòt sa wap fè. Bakòp, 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 lapolis bezwen fè antre nan bouk la wi. Mande. M pa gen bon pa. Si m pa konn li, m pa egare non. An ou bezwen m an? Mande, tande malfra. Mande. Si Maxon ta chanje lide, ou ta gon lòt entansyon, ou fè bagay yo ye avè ni mwen ni malfra. Wa, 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 wa rele nou. Malfra e frè, vin chita vin pale malfra. Fò n pale. Ban m di w. Ou konsyan ke mwen menm gen lontan mwen menm pa vin isi, pa vre? E si w panse se mwen menm ki te ka ale vire vire papye sou non m? Mwen te ka fè granmoun nan vire papye sou non m. Bon, mwen menm, lè m te vini isi an, m panse ke m wè granmoun nan tout ti an, mwen konn granmoun nan refè lontan mwen menm. Se la lòt jou la m ap konnen lè granmoun nan mouri m ap konnen granmoun nan te pa t janm ret fè. Jackson, mizè m konnen Alcius pase ak granmoun sa. Non, pa gen okenn pwoblèm nan sa non. Di w sa n ap fè. M di nou sa deja, nou pral kot notè, n ap vire tè. Sa m ap regle atè mwen? M travay tè. Si m vin la, m bezwen grenn magou, m ap jwenn nan jaden w. Si m bezwen yon pat bannann, m p ap jwenn nan jaden w. Sa m fè atè? Bon, m pa gen anyen m pral fè. M pa ret isi, m pa sa m pral fè atè a menm? Pwoblèm Alcius gen, e si w marye, li pa gen dwa nan tè sa ankò wi. Ki marye sa? M pral vire tout tè yo. M pral vire tout nèt sou mwen. Ok, pa prese. Konpè! M ap vire tout sou mwen. Konpè Alcius! M pale w konpè. Fè rapid. Monchè konpè, rad sal nan mitan fanmi w lave l. Tande sa m di w, pa kite moun deyò pou vin jije nou. N ap gade, li pral vire papye tè yo pou nou separe tè yo. Wi, wi, e sa m di w Alcis. Ou mèt kenbe papye yo, Alcis, ou mèt kenbe yo. Ou mèt kenbe yo. Ou mèt kenbe yo, ou mèt kenbe yo. Ou mèt kenbe yo. Pa la m dòmi avè nou. Ou mèt kenbe yo. Men ou anndan toulède. Anben, Alcis. Frè m pa konnen demen maten. Anben ok. Demen maten, grann bonè, ou konnen m prale demen nan aprèmidi. Pou nou regle tout bagay epi pou m ka ale. Anben. Pase m ki aktivite lòt bò m ap regle. Chè, m lòt bò, m pral lòt bò a wi, paske ti medam mwen yo m ap veye yo. Tout bagay, m se renmen. Genlè m ap voye yo ba ou wi. A, ou konnen, men lavil la la, yo pi mal wi. Wi, anben. Lè yo ba moun nan la, ou papa, ou pa ka pale avè yo. Ou konn mwen, lavil la la, yo pi mal wi. Tout vye machin lavil la. A, chè. Anben kite yo la. Pa gen pwoblèm. Gade, mwen, gade wè. Chak nèg ki vin devan pòt mwen la, m ap egzile l. Chak nèg. Ou konnen dèfwa tou fò w pa fè move jan avèk moun yo konprann mwen, lè timoun nan mennen moun ba ou ou oblije pale avè l ou konn sa, paske ou pa konnen kisa moun nan ap itil li demen ou pa konn si se pa moun nan l ap fè byen konprann mwen. Nèg k ap met pantalon sou tèt mouda yo, vin fè m ranmase kaka chen nan lakou m nan. Hey hey, mwen e tè sa m pa bezwen yo mwen menm. Anben ok. M pa bezwen yo. W ap konfòme w, w ap konfòme w rantre. Jere sa ou konnen sa fè. Jere sa, mwen m anndan m ye la avèk. M pral fè yon ti kouche la demen. Piga nou nan zen non. Non, nou pa nan zen, kò nou gentan fin pale. Mwen konnen m pa gen fanm, m pa ka fè anyen pou ba ou. Ti medam sa yo m te son bagay pizza! Pizza! Pizza. Oh, on bagay pizza, pizza y ap manje. Ou konnen, bagay konsa. Wi, e konflèk lèt. Oh, e mwen menm, oh, e mwen menm lè m vini, vye di tou blanch, mwen menm ki kwit yo, wi. Oh, papa nan, oh, nan bwa. Kote tan te eklere nan tan m te fèt la? Ou konnen konsa ba yo nan moman la. Oh, mwen tout tan pa gen pay de fè, pa foubi chodyè. Mwen kraze chabon, wi. Sann dife. Enben ok frè mwen tande. Y ap peye sa tou wi. Enben ba yo konsa. Enben ok m ap fè timoun yo pot yon ti dlo pou ou tande. Dakò. Pou w ka benyen. Dakò. Ok. Oh, Sansou. Sasou m pale w, silvouplè. Sasou, m rele w, vin pale w. Vin pale w silvouplè, tanpri. Se ou menm ki bezwen m, ou menm ki pou m. Ah, vin pale w. Ah, vin pale w. Men non, w ap vin jwenn mwen. Ah. Oh, ou poko bezwen m. Ale. Mèt ale. Non, tann mwen non. Kòman w ye cheri? M anfòm. Tout bagay byen? E, ban m di w, ou pè vant pou mwen? Oh wow! Men a chak fwa w wè m se pou vant w ap mande m, poukisa w pa janm mande pou mwen tou? Sa pa anyen cheri, m te kapab toujou mande pou ou, men m toujou wè w, ou konprann? M toujou wè w. Chak fwa w wè m, se vant, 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 vant. Jamè mande Sasou, bagay, oh. Non men, ban m di w, w al lavil la, m wè lavil la. Donk kounye a m vin nan andeyò ankò, m wè andeyò a. Men non! E poukisa chak fwa w wè m se pou vant ou mande m, ou pa janm eseye di m yon ti koze ki pou fè m kontan an? Ban m di w, si w renmen sa, pa ka rele vant pou mwen? A kondisyon. M ap rele vant pou ou, men a kondisyon w ap gen kondisyon avè m, a enterè. Nan ki sans? M ap rele vant pou ou. W ap fin pale avèk Vant, epi apre sa, w ap pale avèk Sasou. Pa gen pwoblèm cheri. An rann mwen sèvis la, m ap tann ou la, m ap chita atè a la. Epi lè m di w pale a, m pa di w pale ban m blag non. M konnen, m konnen, m konnen, m konnen. M konnen. Epi, veye kondisyon se kondisyon, ok? Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Pa fè m fache avè w. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, m al tann li la. Li pa janm di m yon ti koze ki ka fè m plezi ti tou non. Mesye wo, gad sa granmoun nan fè wi. Bondye fè, Bondye fè m pa t al nan antèman an. Bondye fè m pa t al nan antèman an. Ou pale twòp pa. Oh, ou pa wè sa granmoun nan fè? Tout papye tè yo, wè tè m ap redi yo wi. Travay yo wi. Ou pa te Maksoni. Ou Anfòm. Anfòm, sista. Non, Maxon ki sou papye tè yo, wi. Sa pa son zanmi k vin wè nou. On zanmi vin wè jan jan rantre nan lakou m nan la. Silvouplè, Evèd pa la dayè. Li la wi. Sasou. An, ou pa soti ban mwen wè. Ou pa soti. Papi, men se zanmi l ye. An konsa pote nan lakou mwen. Kòman ye Sasou? M anfòm wi cheri. Ou pa pral pran leson? M prale wi. M gentan prepare. Vin chèche la wi. Bon m al pran valiz. Ou pa pran leson konsa ou pa pran leson an? Men m ap pase mete rad lakay mwen. Soti non, pou ka ale. An konsa pote nan lakou mwen. Papi, ale m prale wi. Ah, kòm e leson ou pral pran, m kite w ale. Wi papa. Byen pran kou a wi. Wi, m ap byen pran. Ou te sa m di w? Wi. Byen pran kou a. Wi papa, m ale wi. Sista, pa fè dezòd non pou n Non cheri. Pa nan rans avèk jèn. M ap rapousib ou tou, m ap rapousib ou. Ou wè je pè, m ap rapousib ou. Ah papa, ou pa bezwen fè tout sa. Ou pa yon bebe. Gade sa granmoun nan fè mesye. Asis gen rezon wi. Papa fini avèk bagay granmoun. Mwen menm ah non pitit mwen sa pa ka pase konsa. M bay twòp mizè. Mizè yo m pap tire yo. An Maxon chita lavil nan mouda pitit moun yo ap mache met mouda pantalon sou tèt mouda. An map pase mizè. Ebyen papa e konsa bagay la ye. Maxon gen dwa te lavil lan epi se sou nonl tout papye yo ale. Sa pa depan de jan nou te konn sèvi avèl, poukisa Maxon pat konn sèvi avèl jan nou sèvi epi se sou non Maxon. Gon enterè. Misye lè kay sa ap fèt. Tout pale anpil sa. Misye lè kay sa ap fèt. On ti bokit dlo di Maxon pote, lap pran pòz li, bokit dlo a sal li pap potel wi. Bon, petèt nan moman li pat ka potel papa. Mesye pou mizè asis pa sa papa mesye. Pou mizè m pase avèk granmoun sa. Antoulèka papa bagay sa pap mennen okenn kote. An, si Maxon vin marye la, nou pap gen dwa nan tè sa yo non. Tande non Sasou, m konnen pa gen leson jodi a, e pou di papa m nou pral pran leson. Men non ma chère, se Frides ki voye mwen non. E vre? Ah ou gen may! M renmen sa pitit. Jan m te anvi wè l la. Yeah! Antouka m pral byen pase fò m peye w wi. Wap fè byen travay.